Mandy ak Chachou fèt nan menm katye. Men, paran Chachou te twouve l gen yon diferans ant li menm ak Monty. Li te entèdi Chachou pale ak Monty. Paske, Monty pa sot nan yon fanmi ki gen anpil mwayen. Men, Chachou te stil ret zanmi ak Monty. Lè manman wè Chachou pa deside dekole sou Monty, depi a laj de 10 an li retire Chachou nan zòn nan. Li voye l al abite kay grann li. De timoun yo separe. 8 an aprè, Chachou tounen kay manman l. Tou de timoun yo vin grandi. Ann swiv kòman sa pral pase. Kèt men. Men kounye a Monty avèk Chachou te gen yo wè kòmsi m bezwen tiye yo, yo gen kontwòl mwen. Kounye a la, m pa konn kisa m fè menm. Kèt. Ok, ok. Kounye a m jwenn yon ide menn. M pral nan mòn menn. M pral nan mòn, m pral kot lwa a menn. M pral kot dyab la pou m pale avè l. M pral rele lwa yo menn. L ap mize m kounya menm. M vle bòs pou m byen peye w menm non menn. Kounya m pral nan mòn la m wè si m te ka al begle je nèg yo menm pou pa wè anyen nan sa m ap fè a menm. Ay m pa vle misye depenn wè pou l tiye m non menm. M pral nan mòn nan sa m ap fè a menm. Ey! An pasan, e pou 5 èdtan m te bay misye bagay la menm, kounya m al fè nenpòt 6 èdtan deyò. Fè nèg la leve al kite bagay la nan tèt mwen mesye. Gade sa nèg la fè mesye. Pa cheve menm non. Ti poud la manke touye m wi menn. Oh! Oh! Bagay sa fin avè m nèt wi. Woy! Gason, m wè misyon an echwe. M wè misyon an echwe. Men, e pa travay pa m nan pa mache yo mal aplike. Men, di m kisa k fè w tounen isi ankò, pale avè m. M ta renmen konn sa w bezwen ankò pase m wè w tounen ankò. M vin kote w la papa, pou ban m yon resèt pou lè m kote yo depi m resite l pou m efase memwa yo. Pou fè sa l ap trè senp gason. Men, a yon kondisyon w a chonje ke ou poko peye. Menm lè ke m te di w se lè misyon an fin akonpli w ap vin peye. Men, resèt sa m pral ba ou a, depi w sispèk y ap pale de ou, frape de zago, lè sa a, y ap bliye tout sa yo ta pral di. So, m ap tann ou, bat pou tounen vin peye pou m pa manje w. Ou mèt ale fè jan m di w la. Ou mèt ale. Ebyen oke papa, m pral eseye, m pral eseye. M pral eseye fè l. Sa se mennaj Bibison nan ki sa? Ey pou m vin la wi. Pou sa? Poko te di moun ti mouri. Mademoiselle avant tout, bonswa. Eko te di moun ti mouri. Mademoiselle, bonswa mwen di. Mwen di eko te di moun ti mouri. Kote w te jwenn enfòmasyon sa w te pot ban mwen an? Bon, mademoiselle, banm di w bagay. M pa kwè se konsa. M kwè w ap salye m, epi w ap mande m kote m te jwenn enfòmasyon an m te ba ou a. Epi m ap esplike w, m ap di w men sa, men kòman m te fè jwenn enfòmasyon an. Wè, ban m di w yon ti bagay. Malè avèti pa tire kokobe. Wè si w pa sispann kouri di a lanmò moun di, se bri lanmò pa w k ap pale. Aw, pa sila menm. Bon, mwen jwenn enfòmasyon yo pran mennaj li a. Lè m jwenn enfòmasyon yo pran mennaj li a, epi mwen jwenn li, m di l sa. Pandansetan, mennaj la pa mouri. Bon, se mwen k al sou sèn krim nan. Si m te vle tiye l, m t ap tiye l. E paske m pa kwè nan mal. E sa fè m pa tiye l. E m di eleman ke piga l antre nan kontèks sa, paske kama ap jije l kanmenm. Ou wè jounen jodi a, li vin fè m esplikasyon. Pandansetan ke mwen, se mwen sove mennaj la, fè pa manje. Ok. Fuck. M raple m te sòti mèkredi. E anplis, Jonas te deyò. Lè Jonas vini m pa konnen. Sa k pral fèt la kounya? Fò m chache jwenn ak Zo paske m pa gen zanmi nan zòn nan. Fò m chache jwenn ak misye pou l esplike m istwa sa sot de 1 jiska 10. Paske bagay sa, mwen pa konprann. Ale, èske pòt la fèmen? Kèt. Kounya m ap veye ni Monty avèk Chachou la pou m wè si bagay la bon. Ni Monty bagay la bon. Yo bay. Pa raple m te sòti avè w mèkredi. Sa w di a baz? Oh, sa k gen la? Kote w pral la? Mwen frape m fò, sa k pase? Non, mwen menm m wè frape w la. Ou frape m fò la. Oh, kòman sa menm? Bon m pa gen anyen avè w, m frape w fò. Mwen frape m fò, pa ta janm vin fò la. Ok, m gentan soti. Se pa vre monchè, antouka men e chache m pral gad kote m wè la men. Kote w prale? Ou pap ka akonpanye? M pap ka akonpanye paske m okipe la. Ok, pa gen cho men. M pral lakay la. Pa gen cho men. Ebyen, salye chache mwen. Ok. Bagay la mache la. Bagay la gon jan l ap jere la, mwen renmen sa. Bagay la gon jan l ap jere la. Sa mwen menm nan djab nan peyi m yo, yon lòt fason mwen. M bon sou yo la mwen. Antouka kounya m pral lakay la m ap jete. Mwen pa konprann sa bagay sa bon kot Jonas menm moun ti Piga Jonas gentan al kot ti machann nan granm maten. Gentan al fri. M pa kwè mwen kot Mondy. Mondy li menm yo kidnape l. Chyen sa menm li pa korije non ti. Li gentan pran lari pou yo kidnape l ankò monchè. E tifi a kòman tifi a te fè al sove l? Kiyès ki pou kidnape Mondy monchè? A bagay sa e Babyson ki pou dèyè tout bagay sa yo mwen. Zafè ki nenpòt kòman, on tonnè boule yo mwen men. Fò m al chache konn kot Mondy ye la wi menn pou m ka konnen kòman bagay sa te fè fèt mwen. Oh, kòman bagay sa fè fèt mwen mwen. Woy, dosye la fòk ta wè Mondy paske m bezwen Mondy pou nou pale. Bonswa Chachou, anfòm? Bonswa, mwen anfòm. Oh, jodi a ou bèl wi, sa k tonbe menm? M wè depi mèkredi a m wè w. Men an pasan, gon bagay m vle pou ban mwen ide de li wi. M wè la gen enpe solèy, so n al nan lòt espas epi pou ou ka ban mwen ide de sa. Paske bagay se yon bagay m pa konprann. So ann ale, lè n rive n ap pale. Men la gen twòp solèy. Ay Chachou a Mondy wi. Ok, m te bon sou Mondy deja, kounya m pral chache bon sou Chachou a li menm. M pral jere tout bagay, m pral salye. Wi, so, ban m di w, m te bezwen wè w la depi maten m ap chèche w, so m te lakay la epi m te vle chèche w. Jonas ap di m ke yo te kidnape m, se ou menm ki te arive libere m. Men kòman sa fè fèt? Ok, bon, m al esplike w tout sa k te pase. M te byen bezwen w tou, m te esplike w men kòman sa fèt. Bon. Ok, men sa vle di m yo te kidnape m, m pa raple m ak kiyès m te sòti. Bonswa. Ou pa wè moun ap pale menm? Misye konsa sou moun ankò, li konsa. Ann ale, ann esplike nou. Sa nou gen la? Kisa nou gen la? Non, yon bagay l ap di m, silans. M pa ka tande sa. Ou pa byen tande, ou mèt ale. So, ann pale non, di m non, sa k te pase a la. Ah, se pa anyen non, Mondy. Kòman e pa anyen pou ta pral di m konsa? E pa anyen, Mondy. Se pa m di e pa anyen. Konnen m ta deja di e pa anyen. Oh. Bon, antouka. M ap chache jwenn Jonas, kòm ou di m e pa anyen, m ap chache jwenn Jonas, petèt l ta ban m plis enfòmasyon. Men an pasan, m fè yon erè. M te dwe mande Zo yon ide de sa, paske talè a m te wè l, men m pa t gen chans di l sa. M te di l fè paske m te prese. Men kounya la w ap esplike m, ou di m e pa anyen. Antouka, nou p ap ka fè twòp tan ap pale non, paske fò m al konn kòman sa fè fèt. Fò m konn kòman sa fè fèt, paske m jwenn ou la, ou menm ki te ka ban m ide, pandansetan Jonas di m e ou ki te libere m. Men pandansetan kounya la ou menm, ou di m ke e pa ou menm. Antouka. Swa w ap tou ale sinon. Wi, m ap tou ale. Kounya m gentan pran Monty avèk Chachou, m rete Lòmann pou m efase memwa l la avèk Chilove. Chilove m pa ou konnen e sèl m pa vle li vin kont mwen non, m ap efase memwa l pou mwen. Jodi a la mwen m ap wè kiyès mwen avè w kiyès ki pi tou. Zo, sa k pase? Poze, poze. Pou la frè m? Mwen nèg poze? Mwen poze plat. Ah, depi lè a nou pa wè non men. Ah, sa fè kèk jou men nou pa wè. Nou pa wè. Ki jan tout bagay yo ye menm? Ah, ou konnen men m te pran konsèy ou a men m te kòmsi lage misye men. Ou lage? Kòmandan, kòmandan. Frè m, sa k pase? Nèg pa ditou non men. Byen menm, byen menm. Poze. Poze men. Tout bagay, tout bagay jere. Tout bagay jere? Ou kwè sa? Wi, e bagay m ap esplike w. Ou menm kòm te lontan m pa t wè w. Bon, konnen pa t wè w. Ok, e an palan de sa, mwen avè telefòn mwen sone, ou rele m, ou di m ou te fè bagay, kòman sa k tonbe, di m non, ou touye moun nan oubyen? Tout bagay te jere men, ou konnen, m te vin libere l men. M te vin libere misye men. Kòman ou fè libere l la men? Yon bagay ou konnen ke l bezwen. Mesye, mesye, m pral di nou yon bagay. Kòmsi m libere misye men. Frè m. M oblije libere l. Frè m, frè m, frè m, frè m, mesye, frè m. Sa k genyen, frè m? Sa k genyen, sa k genyen? Aprè m te rankontre avèk Zo, m te jwenn li avèk aksyon sa te pral fè a. Men m te eseye pale avèk misye, misye te eseye konprann. Frè m, yo di m yon bagay. Menm si ke ou ta jwenn yon fi, ou ta renmen fi a, paran l ta pran fi sa. Li ta renmen w pou fi a. Li pran fi a. Li mennen fi a ba ou, ou pa menm konn anyen de fi a. Ou asèpte, ou pran l. Nan peyi sa di, e ou pandan ke w ap pale a la, frè m. Ou wè pandan ke w ap pale a la, m gentan voye manman l Biden. Ah, ou wè sa m t ap di a, monchè, ou gentan konnen m. Ou voye l Biden, sa w di la? M voye l ale, m voye l al jwenn Biden, ok. Ban m di w. Sa w fè la, ou pa libere misye? Mesye, sa k gen la? M pa konprann kòman sa k fèt la. M pa konprann. Chilove, Chilove, Chilove. Ann pale. Di m sa k pase. M tande ou ta pral di yon bagay, ou pa di l ankò. Sa k pase? Mwen pa anyen non, m tande Chachou voye manman m Etazini. Wi, m voye l ale menm. Sa vle di m tèlman m renmen Chachou a, oblije m voye l ale. Ou pa bezwen ri frè m. Paske tout bagay yo te gentan bay, paske li te gentan ban mwen menm. Moun yo an mal nesesite menm. Fò w ka konprann sa, m ka ede w. An palan de sa, men fò w la an Ayiti avè w la, ou te ka jere l tou papa. Sa w di a, sa w di a se klè wi men ou pa bezwen, ou pa bezwen, ou pa bezwen okipe w, ou pa bezwen okipe w de frè m nan. Ou pa bezwen okipe w de li. Dèyè depi w wè nou kanpe la w gentan wè e de ti grandèt. Ban m di w bagay. Sa vle di ke ou voye fi, manman fi a. Eta demwazèl la menm. Li nan men w oswa pa nan men w? Non. M poko genyen, m poko genyen frè m. Men m ap genyen l kanmenm. M ap genyen l. A mwen menm, mwen menm. E sa m te bezwen konnen, m ale. Ben, ok. Ben, ok. A men, mesye, mwen p ap ka. W ale, frè m. Lage m, lage m. E bon, sa mache love, men. Lage. Ben, ok, frè m. Dakò, n ap ale. Dakò. E ou menm ki kaka sa w fè la menm? Kòman w fè libere l la? Pa di m sa, kòman w fè libere l la, m mande w? M tou poze. M tou poze. E tande men. Ou byen konnen, ou byen konnen. Misye te di m konsa bay vag men. M pa vle misye konn si nèg la pa mouri menm. M pa vle, ou menm, sa w konnen pase. Nèg la vin sove nan menm menm. Chachou al sove misye menm. Kòman Chachou, kòman Chachou fè gen kontwòl ou a? M devan fò la, fò la pa t dakò avè m, e sa k fè m vire l kounya m di fò la, m libere misye. E pa mwen ki libere l, e sove misye. Kounya, kounya, Monty pral konnen, pral konnen se mwen ki voye w al fè yon seri de bagay. Li gentan konnen nou nan cho menm, li gentan konnen. Sa di la. Monty vin konnen kòmsi nou dèyè tiye l menm. Monty vin konnen. Enben kounya la sa k ap fèt menm? Sa k ap fèt menm? Monty, menm si Monty konnen pa twò gen pwoblèm. E vre, ou kwè, ou kwè sa? M t al nan mòn pou yo. Ou konnen ou kapab. Ou konnen ou kapab. Donk gen sa. M al nan mòn kounya la. Epi bòs la pile tout bagay sou ou. Epi tou, ou bat mwen 3 fwa. Ou bon sou yo. Enben pa gen pwoblèm frè. N ap kwaze tande. Lè ou fin fè priyè sa menm. Apre sa, tcheke m. Tcheke m m a lage w 10 dola nan men w. 10 dola menm, sa m konn ba la 10 dola. 10 dola m di w wi. Ou pa ta ban m 10 dola m monte w kès mwen non. M t ap tou manje w tou. Konbyen w bezwen? 50 dola? M ale frè m. W ap konnen, w ap konnen. Hey, demwazèl. Talè m te wè w parèt ansanm avèk mesye yo epi m wè ou te eseye met men nan figi w, ou t ap kriye. Sa te pase konsa? M pa di anyen. Ou pa di anyen? Ou t ap e ou met men nan figi w? M pa di anyen. Ok. Avan tou, gen kòb menm jan a fò la.